Misye pa t ka kwè yo ta pral touye l pou sa. Men nèg yo pa t ka fè Divalye sa, paske nèg Divalye te gentan konnen nèg yo ki jan de mechan yo ye. Men m ap di nèg Pòtoprens, nèg yo k fè krim nan, nèg Lwès. Monchè, pa gen moun, yon moun ki pwòch prezidan an, se depase dyare. Pase jiskaprezan kote m ap pale avèk ou la, depi m sonje sa, m pran, m gon yon tèt fè mal. Se pa paske se pwòch prezidan an dirèkteman, men se prezidan peyi a. E, pòdyab prezidan se yon inosan, misye mouri inosan. Lè m di w misye mouri inosan, misye pa t nan politik sa a. Li pa t konnen nivo kriminalite nèg sa yo ye la a. E se si gen anpil nèg k ap fini pa ba Divalye rezon. Li te kouri dèyè nèg sa yo, fè yo pati, touye menm, touye yo menm. E si prezidan an te yon kriminèl, jodi a li pa t ap mouri konsa. E nou tèlman etone, ou wè ki fristrasyon ke n te gen. Mwen menm, m te la, nan tout sitiyasyon m la, e jiskaske misye ap vin tere Okap, m la. E lè m wè bagay la vle dejenere, nou oblije soti pou n pale avèk moun yo. E bagay la te ka grav vrèman jan w te wè l la, e te ka gen anpil san ki koule. Men an fonksyon de se la bagay la ye, se la nou ye, nou oblije met dlo nan diven popilasyon an. Yo pa rive fè de bagay paske plan k te genyen an, li te vrèman tèrib. Donk plan an ka devlope yon lòt jan, yon lòt jou, oubyen menm jan nan yon lòt moman, men byen metrize, men nan moman an, plan an pa devlope. E paske, fò m di w byen, pa gen nèg anndan Leta a ki pa enplike. Paske se mank de responsablite ki pèmèt sa fèt. Pa gen, nèg yo pa gen sans responsablite. Nèg yo pran tout bagay alalejè. Di m sa w vle, ensekirite a, kòm prezidan an te di l, li genyen, li genyen yon men dèyè l, li genyen yon rimòt k ap mennen l. Men li rive tou pre w, nan menm katye w la, ou gen yon gwo avoka k tonbe. E se si k te gen menm objektif avè w, ki ta panche bò objektif ou an, ki se konstitisyon sa a mande manyen. E se si yo touye l pou yo la pou yo akize w. Lè bab a frè w boule, mete pa w alatranp paske w gen anpil bab tou. Prezidan an mouri inosan. Byen ke yo di li mouri brav, l aksepte lamò pou li pa fè yon seri de pwopozisyon ke yo te fè l anfas sitiyasyon an. Men misye te pwograme pou mouri kanmenm. Yo te ka pa t touye l lakay li, kon yo soti avè l yo t ap touye l paske se te yon plan touye l te ye. Byen ke nèg yo se yon bann lach. Pase yon nèg ki se gason kanson fè pèp la wè w. Di m te nan politik kontre Jovenel men sa m fè l. Bann nèg lach. Se sa k fè. Sa pwouve, sa pwouve advèsè politik la se pa li menm ki ènmi an. Advèsè politik la ap jwaye men m pa kwè nèg yo t ap fè gwosè erè sa. M pa, mwen menm m ap di bagay serye, m pa pral nan okenn fanatik, se pa paske papa prezidan se li k ka fè m gen metye, si m gen yon garaj jounen jodi a, misye k te ban m metye. Papa prezidan se te timoun nan men nou leve. E menm jan w wè li te konn ap obsève pitit li byen di, li obsève tout timoun nan katye a byen di, se te yon bon pè. E Jovenel se yon nèg ki leve nan yon fanmiy konsa, yon fanmiy ki pa kriminèl. Ayiti mande yon nèg ki kriminèl ki pou jere l. Paske depi nèg la menase w fò w bay kou. Epi chèf pa sèvi konsa. Chèf pa nan plèzantri konsa. W ap menase chèf nan bagay konsa. E se si misye te okouran. Misye toujou kwè ke nèg yo pa t ap fè l sa paske se yon gè fwad. Li konnen nèg yo te gen matirite, nèg yo te ase saj, ase gen nivo pou yo te fè gè fwad avè l. Ou vin demanti l nan sa l ap fè yo, oubyen aksepte pou yo kolabore avè l. Yon nèg pa ka fè 3 zan, 3 zan, 4 mwa mesye, ap louvri 2 bra l pou l di mesye ann chita, ann nou kolabore. Pou nou wè si n ta va mennen peyi a Paske sa n ap fè l la pa bon. Olye nou sede, misye pa t ka kwè yo ta pral touye l pou sa. Men nèg yo pa t ka fè Divalye sa, paske nèg Divalye te gentan konnen nèg yo ki jan de mechan yo ye. Men m ap di nèg Pòtoprens, nèg yo k fè krim nan, nèg Lwès, se abitid yo sa, yo lach. Nèg Lwès se kote nèg ki lach. Yo lach, se sa k fè yo kriminèl. Nou nèg nan Nò, nou pa lach. Nou fè tout gè nèt. Nou fè y fò, nou fè y fèb. Sonje, nou te fè gè Kako ak Zandolit. Nou te divize peyi a an de deja, se li te ponn 1915, Ameriken te vin mete lapè. Paske nou t ap goumen antre nou nan peyi Dayiti, ant Lwès e le Nò. Aprè menm sitiyasyon sa yo te fin touye yon prezidan. Donk jounen jodi a politik nèg Nò, n ap ba yo kou toujou. Nèg Nò pral prezidan. Men m avèti yo bonè. Lè w di n ap ba yo kou a, kijan w ka detèmine sa? Trè byen, nèg Nò k ap prezidan. Nou poko konn ki moun, men nou pral goumen anpil pou n bay yon kout nèg Nò ankò. Pou n bay nèg Lwès Pòtoprens repons. Sa vle di rèv batay la toujou la pou batay la kontinye? Ah, se pa yon batay k ap fini, paske li te la de Kako ak Zandolit. Nèg yo pa t touye nou, paske chak prezidan nou te gen, reflechi byen. Depi aprè batay Kako ak Zandolit nou te pèdi katriyèm prezidan, nèg yo, nèg Lwès te tiye. 1915 te mete yon lapè, epi te gen, sanble te gen yon aksèpte. Epi nèg nan Nò, pa t, yo, nou pa t goumen. Men pa t janm gen nèg nan Nò tou ki vin prezidan. E se nèg nan Nò ki tou nèg Lwès toujou tiye pase ki pa janm nan mache nan objèktif kòwonpi ke nèg Lwès genyen an. E se si tout nèg ki kriminèl, ki pi vòlò, ki pi kriyèl, ki pi aksyonè reyaksyonè, ki pa konstriktif se Pòtoprens yo gonfle. Tout boujwazi, sa ba yo rele boujwazi a, m pa rele sa boujwazi pase pa gen boujwazi an Ayiti, Jovenel fè nou wè klè, pase boujwa pa konn dwe leta. Se leta ki dwe boujwa. Leta di bon m ap fè wout sa pou ou, e boujwa, sektè boujwazi a di m ap fè wout sa pou ou, leta ou dwe m tan. E se si, si li a lye wout lakay yon boujwa, i fè l, se li pa bezwen 5 kòb la nan leta. Pase kòb la se la l fè l. Ou note yon mo anpil ki se nèg lwès. E èske sa vle di ke kounye a la gon batay antre nèg lwès ansanm avèk nèg nò? Se pa nou k deklare l, se sa l ye. Nèg lwès pa vle wè nèg nò. Yo fè nou sa, senkyèm prezidan nou yo tiye mon frè. Se yon kesyon ke ou menm ou te ka reponn. Paske nèg yo fè nou sa twòp. Nou gen jèn yo k ap grandi la. Nou gen yon jenès ki gen 35 prèske 40 an la. Ki pa janm wè anyen ki fèt ki bon devan yo. Se nèg lwès ki responsab destriksyon peyi a. Nèg nò di nou pap dakò. Nou di yo nou pral basi palè nasyon, palè Sansousi. Nou pral gen palè nou nan nò. E si gon batay ki pral mennen se li ki vrè batay nou. Nou pral redrese palè Sansousi. Lè yon nèg soti nan nò li prezidan lè nou gen palè pou li. Nou pap voye l dèyè kòwonpi. Nap goumen lwen. Nou pa li pa pral dòmi pami kòwonpi Pòtoprens pou sal soulye l. Pase nèg Pòtoprens pa pè fatra. Nèg la gon bèl kal lal bati nan mòn. Lè w ap gade kote yon prezidan rete, kote yo di w kote swadizan gran nèg rete. Kote rigòl pa ba nèg yo chans. Anwo, kochon ap twalèt anwo ap desann vin jwenn nèg yo. Se yon boujwazi salòp. Se yon, m pa rele sa boujwa. Boujwa vle di moun ki fèt tou gran nèg, yo rele sa boujwa. Klas, sa se 3 klas ki genyen. Le clergé, le peuple, la noblesse, le clergé, la noblesse et le peuple. Donk, nou pa genyen sa ditou, nou pa t gen gran nèg. Pase, mesye, yon bèl ti peyi sikre konsa, si te gen gran nèg ayisyen, nou t ap rann peyi nou pwòp. Pase nou renmen peyi nou. Devèn pa nou, nou pa gen boujwa vre, se twonpe nou te twonpe nou te konn te gen boujwa. Nou gen yon bann komèsan, yon bann pòv Dimitri Vorbe, se yon pòv. E Martelly di konsa ke li te konn achte ti machin nan m'en miche lè razè bare pou lè li kuit tchentchen lakay grangou konn bare. Se yon ti machin li gen se li vann ozanchè wi ou konprann. Se pa di se pa gran nèg, se yon bann nèg ki vin gran nèg men pa le fèt de yo gen koulè, yo represif, yo fòme yon kò gang o nivo lwès jis pou yo kapab fè presyon sou leta a paske se la yo ka twouve yo pran yo rann leta a vin fèb toutan epi yo kenbe yon machin feblès pa rapò a leta a epi y ap pwopoze leta a konsa yo vin akapare leta a yo pran tout kòb leta a se yon bann vòlè efèktivman kòman Babekyou di w la se yon bann boujwa salòp yon bann vye bagay santi donk si peyi ayisyen nèg yo ki konn ap pwovoke prezidan Jovenel la, de lwen ou de prè, menm si yo pa enplike. Sa k pa enplike, pa di popilasyon, pa fè popilasyon an eskiz, pa fè peyi a yon eskiz, yo pral pase anba flewo sa k ap vini la. Paske, i lè i tan, pèp la wè klè, pou nèg sa yo pa fè peyi a sa. Pase mesye gon mizè k pral ouvè la a, pase nèg yo kenbe nou nan yon mizè pwograme. Pou nou sòti anndan mizè pwograme sa a, fòk nou depwograme nèg yo. E Jovenel te kòmanse, m ba w garanti n ap fini. E fòk batay la kontinye. E sesi se nèg Nò k ap fè l. Se nèg Lwès, kote yo kanpe nan Pòtoprens la, yo akapare tout richès peyi a. Kose yo konprann Pòtoprens se nèg Lwès se Repiblik Dayiti yo ye. Donk lè yo konprann y ap louvri zèl yo, nou fè yo konprann ke popilasyon an konprann sitiyasyon an. Yo mèt tann. Chèche korije yo. Paske se swiv n ap swiv. Batay la pral kontinye. Antanke yon sitwayen ki te rekonèt prezidan, nou konnen fanmi lan nan moman an ki vrèman atriste. Si w gen yon mesaj w ap voye bay fanmi prezidan ansanm avèk zanmi l yo e popilasyon an ki kwè nan yon chanjman pou demen, se ki mesaj l ap ye? Mesaj ke lap ye Fòm voye yon mesaj. Tap detwi prezidan moralman jis yo vin tiyel fizikman. Se nan lwès m te wè doktè te nan lari. M te wè relijye yo nan lari. Pwotestan ladann, katolik ladann, e nou te wè chimè yo te nan lari yo te fè yon sèl. Nan Pòtoprens, pa gen moun de byen. Nou pa ka mande peyi pou yo bay peyi a yon chans ankò. Kòman ou ka edifye sa pa gen moun de byen nan Pòtoprens? A! Depi sou Desalin, se nèg yo k tiye Desalin, dekapite l pou pataj. Nèg yo di aprè lanmò, aprè batay la fin fèt, rès nèg ki te rele, ki te rete, ki te rele milat yo, Yo di pap se yo ki te gen, se yo ki pou eritye byen papa yo, ki se moun ki mouri pou milat yo. Ò, lè yo di y ap rekipere byen papa yo, sètadi pa t gen nwa ki te gen, paske nou se te nan esklav nou te soti. Nou pa t gen byen. Desalin di, si pou m soti pami esklav yo pou m vin goumen kontre nou, pou nou pa aksepte pataje, se ke yo menm yo p ap gen anyen, paske yo pa t janm gen anyen. Pou sa yo touye l. E se batay sa a Jovenel te vin ap mennen epi kote li pat pare pou tip de batay sa a. Paske pou batay kontre nèg yo, se wòch sou wòch. Pase moun pa jwe ak kriminèl. Nèg pòto, nèg lwès se kriminèl yo ye, moun pa jwe ak yo. Pase yo pa pè fè anyen, yo pa pè envèsti pou yo fè nenpòt bagay. Kòm etan Boulos te di li pa pè pòv. Li pa pè pòv pou li konbat kontre Jovenel. Se menm jan lè w ap gade yon nèg kon wè Don Kato, ki soti nan yon klas defavorize, li avili tèt li klè, ki zanmi lè li pran? Y ap itilize w, yo fè w fè dè gagòt. Men se kòman yon nèg kon pa konprann ou senatè nan figi yon popilasyon, se pa menm Ayisyen ki bati bilding nan, oubyen se lajan Petro Caribe ki bati yon bilding, ki fè yon sistèm pou lè senatè, sètadi mezon diplomatik yon peyi, pou yon nèg rantre ake dechè, de kaka ladan mesye. Ou rantre avèk, mesye, e se si yon kote sekirize, menm si w ta yon moun de byen, si w pa otorize w pa k antre, jou sa ou kraze vit pou antre. Mesye vide twalèt anndan sa mesye. Fò m voye yon mesaj ba Don Kato. Kòm se yon pòv, monchè w ap toujou rete pòv. Ou pap janm ka gran ankò, pase tout sa w fè yo rann ou pòv. Pase lè yon nèg gran vle di se an fonksyon de jan w konprann lavi a, pase gran nèg gen gran blan, gen gran lòt nasyon. Men yon gran nèg se an fonksyon de konpòteman w, se pa lajan ki fè yon moun gran. Misye pap janm gran ankò menm si li ta posede kòb. Men kote w soti a Don Kato monchè? Sa w montre popilasyon se an fonksyon de konpòteman w, se pa lajan ki fè yon moun gran. Misye pap janm gran ankò menm si li ta posede kòb. Men kote w soti a Don Kato monchè? Sa w montre popilasyon an jiskaske nou tiye prezidan byen ke n tap menase l? Ann serye. Wendy Phel tap pale kontre misye, on kèk tap di kèk ti bagay. Misye pran pòz se li k pi saj ki bay yon moun, ki bay Wendy Phel yon repons kòm kwa dire son nèg ki pi chimè k ka gen. Non misye lonmen nan tiye Jacques Roche. Pèsòn moun, li pa gen okenn jistis. Nèg yo, kote, kote, mesye ann serye. Yon nèg konsa, ki kòman ou fè senatè? Sa k mete w la? Èske se pèp vre? Pou rann yon peyi, men peyi a kote yo mennen l. E nèg sa yo p ap ka drese l. E kèlkanswa sa k fèt la, y ap toujou ka itilize nèg sa yo. Mwen menm, ban m di w yon bagay, kote m ye nan klas kote m rive a, M kòmanse ap goumen depi aprè Divalye fin ale. M goumen kòrèkteman, e lè m di kòrèkteman nan tout pwononsyasyon l pou Aristide retounen apre yo fin bay koudeta. Lè m gade anlè a m wè koulè moun ki mennen Aristide yo, m di m echwe. Pase kondisyon pa kòresponn pou lè defavorize. Pase yon grenn lame amerikèn m konn sa sa vle di. Men jodi a men kote nèg yo trennen yon sosyete mesye. Donk si popilasyon an pa pran desten l an men, pa gen moun k ap fè anyen pou li. Sesi pou lajan, menm nèg ki soti pi ba, nan bòdèz pasi. Se yon sèl nèg m wè, pou m fini, se nan bòdèz pasi ti nonm nan soti t ap chita nan lari ap fè ti foto, ti bagay, fè ti sinema. Ou vin rive senatè se sa w remèt popilasyon an anba gran nèg. Ou konnen trè byen sa y ap fè a pa bon. Tout detay ke w bay, ou di w se papa prezidan ki te moutre w gwo metye sa m ap gade la, paske m pa menm bezwen mande kisa w ye, m gentan wè kisa w ye. Gen yon foto k ap pibliye sou rezo sosyo ke yo te vin ak kò prezidan nan yon ti machin, banalman, yon ti yas. Kòman w ka esplike sa? Paske gen anpil moun k ap mal entèprete sa, yo di yon prezidan pa ka vin nan yon ti machin, paske lè yo montre machin nan sou rezo sosyo, kòman w ka esplike moun yo sa? Monchè, al gade foto a pou wè. Si se pou foto ki dekòstike. Ou ka pran nenpòt koulè sèkèy sou nèt la, ou antre l anndan yon machin. Al gade l pou wè. Si machin sa a touche tè a. E ou ka dekòstike l nan koulè machin ke yo ka di a yon kamyonèt. Yon kò prezidan ap soti nan anndan yon ponp finèb. Gon estrateji pou l soti an fonksyon de sitiyasyon an. Gen moun k ap pwopoze pou prezidan pa tere nan jou sa. Men fòk li tere paske nou pa konn nan ki sikonstans fanmiy nan ye an fonksyon de kadav la, fason ke l te kraze, ki nan ki sikonstans ke mòg la ye ak kadav la. Èske yo ka kenbe l? Popilasyon mesye, nou motive paske ti ponyen moun k ap di sa se yon bann nèg mechan ke yo ye. Se yon bann nèg, m pa di yo imoral paske yo gen yon sètèn moral kanmenm, paske si yo ka fè gwo travay sa a. Men èske w pa tande sa ou menm? Trè byen! Pandansetan gen yon estrateji ki pou mennen sèkèy la anndan. Menm ponp finèb la ka pran yon inisyativ, pase reflechi byen fanmi nan pap janm fèl. Martine Moïse pat Okap, li pat la, li pat ka la tou pase yo peye pou sa. Yo konsidere menm jan lè li tap antre Okap. Ou pa konn nan ki li t antre. Èske se nan avyon, èske se nan bato, èske se nan djèt. Sa vle di gon estrateji ki Gon estrateji pou l mennen, pou pa gen kontwòl sitiyasyon an. An fonksyon de ki sitiyasyon ke yo ye. Ke moun kap pale a pap janm ka konnen. Pase se yon enbesil, se yon mechan. Trè byen. Se, yo pa janm, m kwè lè prezidan, la madan prezidan ta pral bagay, m gwo jounalis fanm wi, k ap kritike l paske yo di l mal abiye wi. Abiman wi. Anbyen, konnen konpetans pa chita nan abiman, bann enbesil. M ap pwofite di nou sa. Paske gon bann jounalis, se yon bann bègwè, bann, m pa konprann. Kounye a la yo fon estrateji. M kwè ke fòk, byen si, kadav la ta ka antre pi bonè ke bonè. Si m ta di l ta rantre a 5 è di maten, kòman ou t ap fè konnen sa? Ki anndan an lontan, epi ou pa teni kont de sa. Ki jan ou fè, kote ou jwenn foto sa? Kote ou jwenn enfòmasyon sa? Se vre l ka rantre nan kamyonèt, men se yon estrateji. Anben, lè yo vin wè petèt cha ap pase, yo te konprann ke yo te ka bondi sou cha pou pa al pran kadav prezidan, pou pa al pran lari avèk li, pou pa gon derapaj ki fèt, sa t ap pi lèd. Donk, yo ka fè yon estrateji konsa pou antre avèk kadav la epi aprè pou yo ekspoze l. Paske l ekspoze bonè. Bon, pou yon moun ap fè yon mechanste konsa monchè. Bon, malere sa k ap pale la, m pa kwè ke l ap janm ka tere menm tankou s on chen Lèzetazini. Malere sa yo k ap pale la. Ok, ok, trè byen, trè byen. Alò, alevwa pou ta va di m gon moun prezidan pou ta va di se de yon kamyonèt pou ta va di se kritik, ki moun k ap okipe w? Ou mèt jape, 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 menm ou mèt nan talon pye, ou pa gen dan pou mòde. Pase sa pa mòde. Ou konprann byen sa m di w la? Sa pa mòde. Pase di m se yon nèg prezidan, kòmsi kòb li pa genyen, oubyen pòv yo pòv, oubyen mechanste yo ap fè l, oubyen, hein? Ok. Daprè tout eksplikasyon ou ban nou la, men èske se yon fè reyèl li te, li te nan ti machin nan vrèman? Monchè, peu importe, mwen menm m pa ka di w egzakteman paske m pa pral di sa m pa. Men gon estrateji pou l tande. Gon estrateji, dakò. E dezyèm kesyon ke m ap poze w, gen anpil rimè k ap kouri, menm nan fineray la ke m te yo di fineray la fèt nan SOS la, men kò a pa t antere nan SOS la. Sa vle di jiska mentnan gen moun k ap pale sou sa. Si moun nan di kò a pa t tere sou sa, fò li ta bay yon prèv. Pa nèg sa yo k ap fè traktasyon dans un pays sérieux, fò yo te kesyone w. Kon yo te ba w 3 jou prizon, yo fè nèg dcpj yo pase anwo, pase nèg yo gon kalite ti pens bèk long pou yo rale zòrèy w, kon yo koupe pwent zòrèy w, ou t ap kite landjèz. Donk, fò gon plan, paske pa gen lajistis, yo ta dwe rele nèg la pou di sa w konnen an, sou yon prezidan, ou pa dwe pale sou yon siperyè konsa, Peu importe si se yon siperyè, se yon onorab ki mouri, se yon chèf di peyi, premye sitwayen, ke w vle l ke w pa vle l, sa fèk gade w. Men li te wonfle w nan eleksyon. Gon bann nèg k ap pale la kounye a, se yon vwa yo pa t menm fè, madanm yo pa t vote yo, m pa kwè nèg yo te vote tèt yo. Trè byen. Chen nan lakou nèg yo te gen 4 wi, yo pa t vote yo. Gen nèg ki gen 4 chen, yo fè yon vwa. Ann serye, sa se wont. Nèg yo rive nan yon moman pou yo gen santiman. Pou yo kite, m pa di, pou yo gen santiman dòm. Pou yo kite santiman mechan sa a, bagay jeng, bagay dinozò sa a. Konprann, san dinozò ki nan nèg yo, pou yo ekate l, pou yo wè si y ap viv menm pou tèt yo, byen ke nasyon an pa bezwen yo. Nèg sa yo mèt fè tout traktasyon w konnen ki genyen. Ay nan eleksyon n ap tann yo. Epi yo mèt bay chen lakay yo, rat ravèt, pase gran nèg gen anpil ravèt lakay yo. Sèvant pa gen tan, pil kay y ap fè yo, se bèt k ap kouche nan yo. Yo mèt bay tout kat, yo p ap jwenn 2 vwa. Sa vle di pou genyen pouvwa se nan eleksyon pou ale? Nan eleksyon. E nèg yo mèt fè sa yo vle, eleksyon pou fèt. Trè byen. E si w gon mo w ap voye pou ankèt nou konnen k ap mennen an, ki ankourajman w ka bay dcpj oubyen moun ki responsab sa? M ankouraje Leon Charles kenbe gason m pa lage e m di Leon Charles bon kouraj. Mesye fè mesaj sa rive lwen pou m di Leon Charles eskize m kouraj. Fò l aksepte sa k ap pase a byen ke l inakseptab. Il fo soumèt devan linakseptab mon frè. Pase popilasyon nan nò ou wè k t ap joure w ak bwa bouch yo se pa fot yo, yo gen rezon yo an kòlè. Ou gen sètèn responsablite kanmenm byen ke w ka pa koupab. Donk, lè yon nèg ou chèf, fò w antame sa k rele sajès. Sajès la vle di se ou joure m, ou di m vòlè, m montre w prèv ke m pa t vòlè. Avan m arete w pou m rele w an difamasyon, m di w wè m pa t vòlè. Oubyen m rele w an difamasyon, m di w wè men prèv ke m pa t vòlè. Kounye a ki rezon k fè w di m vòlè? Epi lajistis fè rès la. Se sa k pa genyen nan peyi a pou yo fè lalwa aplike ki fè tout dezòd sa yo ap fè. On nèg kanpe sou yon rezo sosyo ap fè manti, yo jwenn pwofil ou, epi yo voye manda ba w pou vin reponn a sa w te di sou sitwayen an. Donk, mwen menm m pa kite ensidan sa yo rive m paske Léon Charles gon sètèn responsablite. E m apresye misye pou kouraj li. Pase plan nèg yo lè yo fin tiye prezidan an pou tout nèg sa yo te kouri. Men Léon Charles, bon gre mal gre, te kanpe sou de pye militè l. Li te bwase. Premye bagay nèg yo te fè, yo te bare mèsenè yo, de konsè avèk popilasyon, yo te pran mèsenè yo. Mesye, pa t ka gen yon lòt pi bèl travay pase sa. Pase mwen menm, m pale atanke otorite k ap fonksyone, m te ka yon otorite tou, si m te nan plas sa, m te konn sa k ta ka rive. Mesye, si yon moun pa janm jije yon moun, pase nan sitiyasyon ke w ye a, w pa konnen ki sa l t ap jere ki fè sa rive konsa. E gen yon nèg si yo tap yo pa janm yo pa janm di sa ki bon tou. Gen yon nèg sou rezo sosyo kap eksplike Prezidan Jovenel te tèti, se pa yon nèg ou janm pale l pou l konprann. Li pat janm konnen l te nan lagè pou yo te ka vin touye l. E sak fè m di w li mouri inosan. Yo pale di kote w ye kote w ye a si w gon trèt ki rantre oh! Yo pap ka pot gentan pote w konkou. Pandan se tan, distans lan lwen. Fò yon prezidan pa kab dòmi yon kote chak jou. Erè! Fò w gon kote, menm sekirite w poko konnen kote w dòmi jou sa a. Nan maten yo leve yo konnen w anndan y ap chèche w, yo pral pran w paske yo wè w pa soti epoutan yo wè w ap soti yon lòt kote. Oubyen m di m gentan palè nasyonal wi. N a vin jwenn mwen. Se sa l ye. Donk misye pa t gen estrateji vin fè li mouri fasil. Men mouri misye fasil, li pap fasil pou nèg yo ki touye l. Paske nèg yo son dènye mò ke yo fè. Donk pou m fini mesye pou m di nou, Léon Charles ka pran kouraj, pa dekouraje. Paske li pat kouri, li pat pè. E Joseph ke nèg yo ap akize a, m di misye bon kouraj. Paske li te kenbe enterima a pou Ariel Henry te kapab vin pran mayèt li. Kòm pwopoze. Sa se bèl bagay hein. M pa ka akize yon nèg konsa. Li pa ka kouri. Pase Ariel Henry pat ko gen rasin. Lè Ariel Henry gen rasin, li remèt li. E byen ke li toujou rete nan gouvènman. Ayibobo. Ariel Henry mesaj ke m gen pou ou. Ok. Pa, pa, Ariel Henry mesaj ke m gen pou ou. Pandan w wè nèg yo te kanpe a, yon sèl bagay. Se Jovenel Moïse ki te pwopoze w. Dabò ou son òm majè, ou son òm de pwa. Met kanson w sou tay ou pou jere jistis prezidan. Se sa m ta gen pou ou kòm mesaj, pase n ap swiv ou de prè. Nou remèsye w bòs nou. Bòs Blan, e bon nou remèsye w men avan m ale m wè m wè w gen anpil machin la, bon m wè son bon son gwo mekanisyen ke w ye men m ta renmen w di m konbyen tan sa ou gen a metye sa paske fò m pale de garaj la twòp. Monchè mwen menm son nèg ki wen. E m gon bagay ke m te kwè ladann m poko janm gen espas pou m rive jere l. Se sa k rele endistriyalize, pwofesyonalize peyi a. E, ya. E se sa k fè depi yon nèg wè m poko janm gon leta k parèt la depi prè de 20 tan m gen garaj la la, ki janm di monchè kòman w fonksyone? Ou poko janm gen Yon, gade yon trè bèl kesyon ou poze m. M poko janm gon jounalis si m te Babekyou, si m te Amyo Meteye ki mouri, si m te yon chimè, ou t ap jwenn yo la chak jou ap rele m nan telefòn. Yo poko janm rele yon pwofesyonèl nan telefòn pou di monchè kòman w fonksyone. M poko janm jwenn yon bank ki pa ta ki di monchè kisa w vle, kòman nou ta vle emèje w, kòman w ta vle pou fonksyone, pou fè plis moun gen metye sa a. M ba w garanti, nèg yo, pou m jwenn yon moun pou travay la, pou vin aprann metye. Gratis m bay li wi. Jèn gason pa aprann metye. Motosiklèt pran tout. Yo louvri moto. Demen ou pral bezwen fè yon soudi. Ou demonte yon boulon nan machin dominiken ou pral pran. Sendomeng ou prale pou pran dominiken pou vin fè sèvis sa yo pou ou, pou fè sèvis nan machin ou. Paske yo pa pèmèt ou emèje nan bagay pwofesyonèl. Se yon fason pèsonèl. Se ti kòb ou fè a ou envèsti. M pral tiye w nèt. Labank pa bay yon pwofesyonèl kredi non sou yon garaj. E se si moun yo pa konnen w fè, yo pa konn sekrè a. Yo pa ede w non pou di bon n ap envèsti nan ou, kisa w ka fè? M ka fè recho, m ka fè pakay, m ka fè zam, tout ladann. Men yo ba w yon kouvèti, paske zam nan se yon moun ki fè l. Ozetazini pou l fè l pou l vann ou, si w gen zam nan ou ka rekopye l, ou ka fè l tou. Ou ka modifye l, li pa yon peche, men se jan moun ki fè l la ap itilize l la. Se jan lè w fin fè l la, yo entèprete w la. Donk nou ka fè tout bagay, men peyi a yo pa pwofesyonalize w mon frè. M a prale, m ap granmoun, e bòs mwen te granmoun, se mwen l te kite. E m a prale sanble m p ap kite, paske m pa jwenn okenn moun ki ankouraje w nan bagay pwofesyonèl pou peyi a kapab endistriyalize. E sesi se batay! Ou pa wè tout moun yo rele boujwa yo se komèsan yo ye? Yo pa pwofesyonèl. Tout se komèsan. Se nèg k ap vann diri, nèg k ap vann chou, nèg k ap vann, yo fè makèt yo toupatou. Yo nan jaden, y ap mache pran ti bagay malere pou y al vann chè. Yon bann enpav. Men vrèman bagay, nou ka fè traktè, nou ka fè nenpòt bagay. Men an Ayiti, yo p ap ba w posiblite pou fè l. Se sa k fè ou twouve m la jodi a, ke m toujou retounen pou m di w ankò, se gras a papa prezidan an ki te pran m depi m piti nan lokalite a l leve, epi ki aprann mwen gen metye avèk bòs mwen, bòs Filome. M fè mekanik endistriyèl, m fè mekanik ajistaj d'une façon générale. Paske gen moun ki pa ka konprann langaj la, gen moun ki konprann langaj la k ap koute m. Mekanik ajistaj jeneral, se ke ou ka fè fè fòje byen, ou ka fè machin nan byen, ou ka fè yon pyès sou aparèy sou tou byen, sètadi ke mekanik la endistriyalize e ou fè l fason jeneral e se yon metye ki tèlman vast, ou pa ka fè l nan tout bagay yon sèl kou, men si w te gen anpil moun, nou t ap emèje trè fò. Se sa m ta ka reponn ou kòm dènye kesyon. Dakò Bòs Blan, mèsi. Nou remèsye w Bòs Blan. Okontrè mesye, se mwen ki ta pou remèsye nou, paske pou m ankouraje nou de travay ke n ap fè a, se pou la premyè fwa m jwenn yon jounalis desann nan yon atelye pou mande m kòman m ap fonksyone, kòman bagay la ye. Dakò Bòs Blan, mèsi. Nou remèsye w anpil Bòs Blan pou pasyans ou, pou ti tan sa ke w ban nou Bòs.